Si w ap dedwane yon machin, yo pa dwe fè w peye plis ke kòb ou achte machin nan. Make sure lè w ap voye yon machin Ayiti, ou gen tout papye yo. Pou vòlè, malfektè, ladwann nan peyi Dayiti pa kase kou w. Make sure, men sa w sipoze konnen. 5 a 20 pousan se premye enpo ke w ap peye pou dedwane machin nan. E make sure kòb y ap mande w yo pou yo ba w tout detay sou kòb y ap mande w. Si yo mande w bay 10 goud, fò yo esplike w men poukisa w ap bay 10 goud sa a. Tande m byen. Tande m, tande m e tande m ankò. Make sure, 5 a 10 pousan, sa se yon premye kòb y ap pran nan men w pou enpo pou dedwane machin nan. Yon lòt kòb ankò pou enpo tourism, ki se 10 pousan. E tout kòb ke y ap pran, y ap fè w peye, li dwe baze sou kòb ou achte machin nan. Tande m byen, sou kòb ou achte machin nan, yo pa dwe mande w kòb la pou yo annik gade machin nan pou yo di w bay tan. Yo pa dwe fè bagay konsa. E lè w jwenn jan de ka sa yo, afiche yo sou entènèt, pa pè fè videyo moun yo pou avili yo. Men lòt kòb ankò ke w ap peye, w ap peye yon lòt kòb ki swa 5 pousan, ki minim, ki pou enspeksyon machin nan. Epi yon dènye kòb ke w ap peye si w kite machin nan dòmi nan dwàn nan, yo ka takse w pou li. Make sure w konn sa, pataje videyo sa pou yon moun ki nan koze dedwane machin. Pataje l pou plis moun ka wè l, pou l ka touche plis moun toujou, pou nèg yo, pou sosyete a konnen. E pou nèg yo ka sispann kase kou malere. Pou gang sa yo ke n gen nan dwàn ayisyen an ka sispann ak move zak yo a. Lè w jwenn jan de videyo sa yo, pataje l. Nou bezwen l touche plis moun toujou. Abòne a paj la. Ankouraje m nan travay la.